Ak tout sektè nan peyi a, pou nou fè yon sèl, paske jodi a, le danger est imminent, jodi a, l'ennemi est commun et il s'appelle Michel Martelly. N ap pwofite okazyon pou n bay pawòl manifestasyon. Manifestasyon k ap sòti sou Bèlè, l ap pase nan ri Senk Pòl, Monseyè Giy, ri Tirmas, ri Maryela, ri Sen Maten, boulva Jeneral Desalin, kafou Aviyasyon, n ap lonje lakou de Dèlma jisko kafou de layewopò, kote ki pral pran wout de Nazon, pou pral desann sou Lali, pou pral rive devan Palè Nasyonal, e revandikasyon pa chanje. Se le départ du régime, paske nou di il n'est pas question ke n al nan eleksyon avèk rejim Martelly a. Mèsi. Operasyon Chochonèt la li lanse avèk kòm misyon deboulonnen pouvwa malfini gagòt la. Nan sans sa, FOPAC nan tèt kole avèk tout alye l yo, di nou pa ka fè bak sou mizè pèp la ap travèse, alòske nou tande mesye Michel Malfini, yo di ki se prezidan peyi a, an menm tan tou ki di li jwe wòl minis finans, anonse ke kès leta a vid. Sa vle di anplwaye leta pap ka touche. Sa vle di lapolis pap ka touche, egal mizè pral pi rèd nan kò pèp ayisyen. Se poutèt sa, demen k ap madi 15 avril la, nou kase randevou avèk tout moun sou Bèlè, devan legliz Nòtredam di Pèpetyèl Sekou, pou n al bout devan Palè Nasyonal, pou n al mande kisa k genyen devan palè a ki fè pèp la pa ka rive. Men tou, nou pral konnen kisa k genyen anba nèg mawon an ki mare nèg sa yo rete la. Nou pral konnen tou kisa k gen anndan Palè Nasyonal la ki fè gason ap vole sou do gason, fanm ap vole sou do fanm, sa vle di Ayiti prèske tounen Sodòm e Gomò. FOPAC pa ka fè bak lè nou konnen nan menm akò akòkò ki te mande liberasyon tout prizonye politik yo, alòske nou wè Enòl Floresal, José Floresal, malgre yo te parèt devan jij Lamarre Belizaire, yo tounen yo anndan penitansye nasyonal, malgre lafanmi Duverseau te mande liberasyon moun sa yo. Jodi a tout moun dakò se kòripsyon k ap dirije. Jodi a tout moun dakò se enpinite k ap dirije. Jodi a tout moun dakò ekip moun k ap dirije peyi a, nasyonalite yo pa klè. Se poutèt sa, nan kad inite ke nou tout ansanm nou te deja fè nan dat ki te anivèsè destriksyon 29 mas, sa vle di menm inite sa, serenite sa, l ap kontinye nan objektif pou n jwenn bout pouvwa malfini gagòt la. Jodi a tout moun dakò ke mesye Michel Malfini, Laurent Gagòt pa gen moralite pou yo ta kapab bay peyi a bon jan eleksyon lib, onèt e demokratik. Nou pwofite espas sa pou n di avèk kominote entènasyonal la, ret deyò, paske sa k ap fèt la, se pitit Jan Jak Desalin yo ki pral tranche avèk yo kit Petyon ki pran Palè Nasyonal daso, ki bay fo papye pou y al nan eleksyon e jodi a, men yo foure yon twou mizè, yon twou grangou, yon twou chomaj pou yo mete peyi a. Pou tout rezon sa yo, nou menm nou pa ka fè bak. Jodi a pa gen kesyon de MOPOD, pa gen kesyon de Lavalas, pa gen kesyon de FOPAC, se yon kesyon de pèp ayisyen an ki dakò ke pouvwa sa a p ap mennen peyi a okenn kote. Moun serye yo met tèt yo ansanm pou n fè yon konplo kont kidnapè ki met peyi a an otaj. Jodi a li pa posib pou non pitit mesye Malfini ap simen kidnapin epi tout moun kwaze ponyèt yo kòm kwa ke Michel Malfini se pitit Jan Jak Desalin epi pèp ayisyen an Jan Jak Desalin se bòpè li. Jodi a nou dakò ke ebyen pouvwa sa a li pa ka rete la ankò. Se poutèt sa nou mande avèk lapolis pou yo pran tout responsablite yo. Dayè, gen enfòmasyon ke nou dwe konnen, ke FOPAC toujou pataje avèk tout moun, ebyen, Roudy Heriveaux konvoke yon pakèt militan Bèlè yè, kote li ofri yo plizyè milye de dola pou yo kapab anpeche manifestasyon an fèt sou Bèlè. Men an menm tan tou, gen 7 ansyen militè yo, nan dènye reyinyon ke yo fè, ebyen, yo deja antann yo, bay zam, bay kòb, pou vin tire sou manifestasyon demen si Dye vle. Lòt enfòmasyon ke nou dwe konnen toujou, ebyen, gaz la, y ap prepare yo pou yo monte l, paske se sèl kote ki rete pou yo pran taks. Sa vle di, pa rapò avèk tout pwoblèm sa yo, pèp ayisyen pa ka fè bak. Men lè n tande 7 ansyen militè ap prepare pou vin tire sou nou, lè n tande Roudy Heriveaux ap bay kòb pou kraze manifestasyon an, nou menm nou di nou pa konn lè n te fèt, nou pa bezwen konn lè n ap mouri. Sa ki enpòtan, demen si Dye vle, n ap nan lari a pou n al bout devan Palè Nasyonal, nan sèl objektif, pou n mande non sèlman ak Michel Martelly, Laurent Gagòt pou yo demisyone, men tou lajistis gen wòl pa l pou yo jwe, paske fò n trase yon egzanp, paske jodi a li inadmisib pou non prezidan ap chita ap site kòm moun k al dòmi kay machann dwòg epi l ap demisyone pou l kite peyi a. Nou di n ap bare anwo, bare anba pou yo pa gentan kouri avèk sak lajan nan men yo a. Mèsi anpil.